So, auntie, mwen vrèman happy ti moman sa nou pase ansanm nan. Because sa fè anpil tan depi m pa vini Ayiti. Mwen menm tou cheri, m tèlman t anvi wè w. Oh my God. Auntie, gon bagay ke m pa ka konprann. Kòman James grandi konsa? Enben ou konnen timoun andeyò jwenn vye fèy legim ak vye moso yè mare apèn djèy yo konprann. Oh my God, oh yeah, oh yeah. Men, se vrèman bon because malgre mizè, pwoblèm an Ayiti, timoun yo grandi. Ou konnen yo oblije. Oh yeah. So, li vrèman bon because li rann mwen anpil sèvis. Yeah. Anyway, fòk mwen ale auntie. M panse God la ap fè nou wè kanmenm nenpòt lè. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. What? Kote malèt mwen ye? Malèt ou? Yes, auntie, mwen te depoze malèt mwen la avèk tout valiz mwen. Ou kwè se la w kite valiz la vre avèk malèt la? Yes, mwen sèlman pran fòn mwen epi lè fini mwen kite l la. Valiz la genyen tout pyès mwen ladan li, paspò mwen, tout afè m. M pa kwè. Men non! Pou ta di se James ki ta fè mete w gran chemen? Bon, but, I don't know. An nou eseye rele l. James! James! Sa m dwe fè la? James! James! Oh my God. James! James! Mezanmi, oh my God. Kote l dwe fè la? James! James! Men mwen wi, sa k gen? Oh! James, sa w ap fè anlè a? M nan asansè. Ou nan asansè? Ayiti gen asansè? Ou pa janm pa fè grimas sou menm komedi sa. Voye, voye, voye malèt fi a vini tande, komedi grimas. Man, kouzin pap fè yon pa, l ap ret la ake li. Kòman? Why m pap fon pa kòz? Ou pa sonje m t ap di w m gen 2 mwa depi m ap kole nan kò kouzin pou y gad si l a fil pou mwen. I la l ap pase m anba betiz. Olye pou y pran san y lòt bò a pou y fil pou mwen, i pito peye tikè, o y vin wè nou Ayiti. Hein? Nan yon peyi kote tout moun ap bat pou yo soti, ou menm w ap antre, e pa bon twò ben, ret la. Oh my God, kòz m pa ka rete because tomorrow fòk mwen al travay e m gen vòl jodi a. Tomorrow nan tomorrow, kouz. Kòz m pa ka rete Ayiti la, peyi a pa menm bon. Hein, peyi a pa bon pou ou, men li bon pou mwen. Ou konn sa k fè m pi mal la, man? Ou wè i vin la, se mwen ki fè tout ti travay pou li. I bezwen dlo a may pran pou li. I bezwen ti bra may pran pou li. Menm tabak i bezwen pran anba chal, se mwen ka achte pou li. But, ou oblije di tout bagay sa yo? I la l ap pase m anba betiz. W ap ret la. Ret la pou w manje vye mango w. But anyway, m te gentan di w deja ke m pa gen paran, m pa ka fil pou ou. Se pa bòt soulye. Se mari m nan k ap ka fil pou ou, ou pa bezwen fè tout bagay sa yo. Fon ti tann. Mari w la k ap fil pou mwen? Yes. Ok. Bon kouzin yo pa achte chat nan sak. Si w bezwen fè mari w la fil pou mwen tout bon, sa se paspò pa w la, men pa m nan. Voye premye paj la bay pou i fil pou mwen. Si se pa sa, menm 2 PTJ pa ka deklouwe m la.